Les Africains qui êtes là, vous êtes là, dis-moi si vous êtes là. Parce que je vais parler avec vous, parce qu'il y a des choses qui se passent par ici, dans la communauté haïtienne là, tu dois savoir. Tu dois savoir comme je suis savoir. Tout le monde doit savoir. Lynn n'est pas une Haïtienne. Lynn est un Française. Et elle est résidée au l'Angleterre. Pa nan langyèt a moun mwen menm. M pral fè live an fransè, m pral rele Axel, m pral rele Jojo, m pral rele tout moun nèt pou m esplike yo bagay la la. M pa nan langyèt la semèn nan la. Nou jwenn avè m la semèn nan la. M sou sanm jodi a la. Ban m rele kòman tifi sa rele a? Kòman tifi sa rele? Tifi ayisyèn sa, tifi a k toujou pale kreyòl la. Kòman l rele ankò a? Ti bèt a kòn nan wi, kòman l rele timoun? Samuela, ban m rele Samuela, m kòmanse di sa. Ban m kòmanse fè fransè yo konn ba, ban m kòmanse fè afriken yo konn bagay la, aprè yo kòmanse ripòte langyèt nou, paske nou pa ayisyen. Fò nou ka moutre Guinness Record papye ayisyen nou. Bann vòlò. Nou pa ayisyen. Ban m nan langyèt nou la. Se Kendji k nan kaka ansanm avè nou, mwen m pa nan kaka avè nou. Nou pa ayisyen. Vin moutre yon pyès kote nou ayisyen. Nou pa fout ayisyen, bann vòlò.